Mais le roi dit à Aravna, Non, je veux t'acheter cela à son juste prix. Je n'offrirai pas à l'Éternel, mon Dieu, des holocaustes qui ne me coûtent rien. Et David acheta l'aire de battage et les bœufs pour 50 pièces d'argent. Papa nou an Jezikri, nou di w mèsi pou pawòl ou ki se laverite. Men nou p ap ka konprann ni mete an pratik san èd Sentespri a. Se pou sa maten an n ap mande w ke le Sentespri travay nan kè nou, nan kè chak moun k ap tande, pou ke pawòl sa yo kapab sèvi nou de nouriti reyèlman pou sèt nouvèl semèn. O non de Jezikri nou priye w. Amèn. Bien-aimés dans le Seigneur, bonjour. Et que la grâce et la paix de Dieu vous soient multipliées de la part de Jésus, notre Seigneur et Sauveur. C'est encore votre serviteur, pasteur Charlie Ecclésiaste, ki rantre lakay ou maten an pou pote pou ou le plat de la semaine. Nou jwenn nan 2 Samuel chapitre 24, le verset 24, cette déclaration du roi David ki di, Non, m pa ka ofri Bondye m nan anyen ki pa vo anyen. Se yon absurdite. E se poukwa kesyon ke n ap poze maten an, kisa sa w ap fè pou Bondye yo koute w? Ha! Ofrand yo, kisa l koute w? Sèvis w ap fè pou Bondye yo, kisa l koute w? Paske la, David te nan yon sitiyasyon kote ke l te bezwen rann un culte, prezante yon sakrifis a Dye. Pou w prezante yon sakrifis a Dye, il fo ke l konstwi yon lotèl. Yon lotèl ki se senbòl dadorasyon. Donk mentnan, li te bezwen yon espas. Epi, Aravna di, A, puisque c'est toi le roi, tu es le roi, et tu vas offrir quelque chose à Dieu, donk ou pa bezwen peye, ou mèt pran espas sa pou fè l. David di, Non, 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 non. Pa ka fè bagay konsa. Paske David, se te yon opòtinite ke l te jwenn pou l te jis pran espas la, epi li, dayè, mesye a konsantan. Antanke wa, l te ka fè l, men mesye a aksepte, men li di, Non, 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 non. Bondye sa a ki a fè de grandes choses dans ma vie, Bondye sa a ki retire m nan raje ki mete m wa, Bondye sa a ki fè yon pakèt ènmi ap kouri devan m, Bondye sa a ki ban m tout sa m bezwen, mwen pa ka ofri l yon sakrifis, m pa ka ofri l yon adorasyon ki pa koute m anyen. Kisa sèvis ou pou Bondye koute w? Hein? Paske jodi a, nou al legliz lè n gen tan, lè n kapab. Ou wè sa? Paske al legliz, se le lieu de culte pour adorer Dieu pour ce qu'il est et ce qu'il fait pour nous. Men ojodwi, non, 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 non. Se kòmsi se yon sèvis n ap rann Bondye, se yon sèvis n ap rann pastè yo. E lè m kapab, hein? Se sa. Se lè m kapab pou m bay ofrann, se lè m kapab pou m bay dim, se lè m kapab pou m rive legliz la a lè, lè m kapab. Paske sa pa, m pa konprann ke mwen bezwen fè de sakrifis pou sèvi Dye, paske Bondye a deja fait pour moi de grandes choses. Sa vle di li merite sa. Se sa David ap di wi. Bondye merite pou ke sa n ap ofri l yo, yo gen pri, yo vo. Se sa k fè, se pa yon pwoblèm de s'habiller convenablement pour aller à la présence de Dieu. Se pa yon pwoblèm pou nou mete kòb nan pòch nou pou nou patisipe. Se pa yon pwoblèm. Se pa yon pwoblèm pou ke dirijant yo prepare le culte, paske sa dwe koute nou tan, nan tan nou. Se pa yon pwoblèm pou ke les prédicateurs préparent leur message, paske nan tan nou, fòk nou bay. Se pa yon pwoblèm. Se pa yon pwoblèm pou mizisyen nou yo aprann byen pou yo bay de bagay ki sofistike, de bagay ki agréable à l'oreille, paske se a Dye n ap ofri l. Nou pa ka ofri a Bondye kèlke choz ki pa vo anyen, kèlke choz vagman. Wè sa? E David konprann sa, li di, non, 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 m ap achte espas la nan pri ke l vo, paske mwen pa ka bay Bondye yon bagay ki pa vo anyen. Paske si se ban mwen w ban mwen l, li pa vo anyen. Se sa wi, anpil moun ap tann se lè men yo plen pou yo bay on ti myèt, on 25 goud nan ofrand lan. Paske sa pa deranje yo, men maten David di, m pa ka bay Bondye anyen ki pa vo anyen, paske sa m ap bay la, fòk mwen santi ke li gen valè nan zye m, pou l ka gen valè nan zye Bondye. Paske si l pa vo anyen pou mwen, l pa vo anyen pou Bondye. Wè sa? Nou toujou pran egzanp, kèlken ki a 50 000 goud, ki dòn 25 goud nan ofrand, li pa santi anyen, sa pa koute l anyen, sa pa di anyen. Wè sa? Men kèlken ki a 100 goud, ki bay 25 goud nan ofrand, li fè yon enpak sou ekonomi pa l la. Donk maten an, kisa sèvis ou pou Bondye koute w? Wè sa? Kisa l koute w? Paske ou pa ka leve bonè pou vin legliz, lè se legliz w ap vin ou pa gen tan, paske ou jis rive lè w vle legliz la, lè w rive ou pa chante, ou pa bay ofrann, ou pa bay dim, se jan w vle. Sa vle di ke adorasyon w ap bay Bondye a, li pa koute anyen nan tan w, li pa koute anyen nan ekonomi w, li pa koute anyen nan enèji w. Ou panse sa gen pri nan zye Bondye? Non. E se sa Abraram li te konstate, epitou li di, bon, pou tout sa Bondye fè pou mwen, m ap retire 10 pousan nan tout sa m posede. E jodi a, nou menm si nou ta konprann sa, 10 pousan nou ta dwe retire l nan tan nou, nan lajan nou, nan enèji nou pou Bondye, paske Bondye merite l. Mes frères et sœurs, kisa sèvis ou pou Bondye koute w? Sa l koute w? Men, tande David, le roi. Pran sa kòm konsèy pou ke tout sa w ap fè pou Bondye ke li gen pri dabò nan zye w. Se au prix de sacrifice, paske c'est un privilège de se sacrifier pour Dieu, si w pa t konn sa. David di, Non, je veux t'acheter cela à son juste prix, car je n'offrirai pas à l'Éternel, mon Dieu, des holocaustes qui ne me coûtent rien. Qu'il en soit ainsi pour vous. Bonne journée, bonne semaine. Que Dieu vous bénisse tous.